Bonswa tout moun, nou retounen jodi a. Nou gen plizyè bagay pou nou pale de li aswè a. Premyèman, ann kòmanse show a. E kòman weekend ou te ye, man? Weekend nan te trè byen, gras a Dye. M pa ka di tou sa, man. Se weekend nan, m ap eseye yon lòt bagay. M ap eseye fè yon jan pou m pase plis tan avèk niece mwen yo. So, weekend nan sa m te fè, m pran yo, m pase yon ti tan, pou m te pase yon ti tan avè yo. Men sa ki yon ti jan vin, li te vrèman yon ti sans challenging, but nan menm tan tou, m vrèman renmen l, man. Paske m pa t gen sa lè m te timoun. M pa t gen tankou like uncle osinon matant ki te pou pase tan avè mwen. So, kounye a m ap itilize sa pou m fè menm bagay la ak timoun yo. Pou ti nyès ou yo? Yeah, man, yo, m pran yo sa, m lage bòzòn 10 è di swa yon travay, samdi swa, m ale, m al pran de niece mwen yo kay papa yo, apre sa,